Jan m te kapab di l, kòm se yon prezantan m ye, Vilaj de Dye. Tankou revolisyon n ap fè an, li konsène tout popilasyon pèp ayisyen an. Tankou nou pa ka rete nan fènwa tout tan, oke? Li lè pou nou pran libète tèt nou, konprann? Pa gen okenn moun k ap bay, pa gen okenn moun k ap goumen san l pa konn poukisa l ap goumen tou. On sèl bagay, m te ka kwè si tankou n ap fè yon revolisyonè, si n ap fè yon revolisyon, m pa ta kwè lapolis ta kanpe yon kwa pou l oblije ap ba nou bal. Mwen nou gen plizyè la k gen mak bal kawotchou sou nou. M pa kontan. Oke? M te ka kwè si lapolis yo pa ta vle, ta vle pou pa ta gen yon bagay ki plis dejenere, li menm pou l kite nou manifeste kont sa k ap fè nou mal. Si lajistis kanpe an kwa, l ap ba nou bal, li vin kanpe anfas nou. M ta kwè pouvwa a gen 5 an pou l fè. Gen pouvwa k pa fè 5 an. Pouvwa a gen pou l ale, epi tou popilasyon p ap janm ale. Y ap toujou ret avè nou. Oke? Kadav sa yo, m byen kontan prezantan kadav sa yo. Pase nou menm, nou antere twòp mò. Li lè li tan nou menm pou nou pran lari a nou menm. Nou pa asepte menm nou menm ap goumen ak pwòp tèt nou. Pase pouvwa li menm, depi l santi bagay yo dejenere nan men l, se menm antre nou menm l ap fè goumen antre nou menm, li ap tire sou lòt. Li pa bon. Oke? Li lè li tan pou sa koupe sèk nan Gouvèneman, ki pwoblèm? Nou pa gen okenn pwoblèm avè l non, li gen pwoblèm ak tèt li li menm. Pase li menm, nou konprann li, li pa janm vle konprann nou. Oke? Pa gen yon nèg k ap manyen zam ki egare ankò. Oke? Pase pwoblèm ki gen nan peyi an, depi nèg lan fin plen sak li li menm, se nan yon lòt peyi l al bati li menm. Li bliye nou si nou te Ayisyen. Oke? Li pa menm, li konsidere tèt li, li pa Ayisyen ankò. Li lè li tan pou nèg lan je l kale menm. Oke? Li sispann. Sa fè l sispann. Oke, nou pa ka tout jounen, tout nwit pou je nou oblije ap fèmen avè lasi nan je nou. Li lè pou nou debouche, kale je nou, pou len konprann lòt. Epi tou, jounen jodi a, m byen kontan nou vin Vilaj de Dye. M aplodi nou tout nèt, ni sa k te la, ni sa k pa la, ni sa k mouri. Oke? Paske nou vle yon solisyon nan sa k ap fèt lan. Sa k ap fèt lan pa bon. Epi menm yo menm wè l pa bon. Pase nou pa ka fè tout tan n ap goumen nou menm. Li lè li tan nou menm, jan tout lòt boujwazi sa yo chita Petyonvil, lòt kote Pekivil, fè nou repoze tou. Se pa nou menm chak lè tankou gen eleksyon yo pral ba nou kòb pou len ap goumen a lòt. Lapolis la li menm li vrèman egare li menm. M pran nan premye nan egare yo, konprann? Pase li menm, gen anpil ladan yo yo menm, y ap travay yo pa ka touche. Epi tou, tout pwoblèm nan li menm, kòb a yo fin bon, epi lapolis la toujou la avè nou, nou la lapolis lan. Mwen m ta byen kontan, si tankou n ap manifeste, pou lapolis la li menm, depi nou p ap tire sou lapolis, nou p ap kraze afè moun, lapolis la dwe ret nan li menm. Li la pou l pwoteje pèp lan, pou kraze brize pa fèt ok se sa m ta swete.